Ou konn sa k fè m fè sa? Pou l ka gon edikasyon. Avan m ap pale a Kolonia e m ap felisite lekòl la, men ou konn sa Kolonia di m? Papa pale an fransè. Sa vle di li pa ka tande kreyòl la. E manman m pa t janm mete m nan lekòl, m t ap pale fransè. Kounye a w oblije fè tout efò la. Frè, m vide fransè pou ou. Kolonèl vide fransè. Epi, ou konn sa m renmen, ou konn sa m renmen, kolonèl, se sa w sot ap di talè a. Kidonk, ou gen dwa pa gen posiblite a ase. Se vre se wayal la w ka manje. Manje wayal la. Men pitit la, mete l sou wout li menm lè l fin pran edikasyon sa pi devan pou l ka di kèt. Papa m te malere, men l goumen pou mwen. Pandan se tan m te gentan konnen m gen randevou pou m vini nan cho a la, e pa kòb m pa gen non, lè m konn vin nan cho a m bay kòb, kounye a m gen kòb m pa sou manje a. Sa w konnen m te gentan abitye a soufrans lan. Pizza pa ka fè m pè, lasanya pa ka fè m pè. Tout sa w gen pa ka fè m pè, paske m te gentan sou yon sistèm. M abitye a sistèm mwen m ka viv. Lè m wè m gen yon 100 000 dola, m wè m gen yon kòb eri m ri. Li pa fè yon mèd lan may mwen, li pa fè okenn enpak sou mwen, li pa achte nanm mwen. Ou konprann? M toujou mete m nan moun kote m te ye a. Lè m di wè m konn prensip lari a gen se konsèy m ap bay. Sa m ap di a reyalite ye, yo ka lapide m. Lari a gen kòd ladan. Ou bezwen fè lari, si w pa gen granparan, ou ka gen granparan w ap fè lari tankou Daniel, ban m papa w gen kòb, nèg vin vire avè w pou gratè, mache avè w, yo konnen ou menm k ap okipe baz, w ap souse nèg, nèg yo ap souse w. Men ou ka fè lari, lari w ap fè lari, ou fè lari nan wout, w ap met ti mayo, ou met mayo, ou kanpe dwat, ou reyèl, ou bay tout moun respè, e gen de bagay ou pa enplike ladan. Men ou ka fè lari, ou wè nèg la gentan gen kòb li, l ap vire. Ou gentan wè nèg la yon sikre lo li ou menm wap bwè bagay lap bagay li ou menm. Nèg la ka yon bat bann li pa fè anyen non. Li mete yon mali li baw xanax. Li baw flanax. Lè w gade ou wè ou jis anlè. Wap dòmi lè w leve maten ou wè tout dèyè w plen san. Sa k fè w konnen w fè sa visye ou pat gen may ou pat vle travay ou plis renmen kòb moun. Non moun pa ka fè m sa. Lè m pull up fò m zanmi w anpil pou w ofri m. Dayè ou ka ofri m galon mas kòb, m di frè m gen kòb wi menn, m wè si m pran bagay sa e visye m ye menn. Ou pa gen kòb wap ofri m, m gen twòp kòb m pap ka bwè l. Ou bay tèt ou respè. Gen de pafwa moun nan, moun nan, moun nan chache w tout jan pou l disispèk ou wi. Pa gen moun non k ka kanpe sou Instagram pou di konnen non ti visye, non. Paske m asepte viv a sa. On zanmi vle ban mwen l ban mwen. M ka gen pwoblèm m esplike on moun mwen pwòch mwen patnè m di men sa m genyen. Li vle ede w l ede w. Alèz, men m pa gen pou m al disrespect pou m al bagay. Tankou Miami Boy ki ban m ti respè, m pa gen pou m al disrespect Miami Boy, al rele moun al pale Miami Boy mal pou aprè tout sa k fin fèt. Paske Bigo pa ban m viza poko ban mwen l, eh eh don! A e zanmi m yo ye, patnè m yo ye. Men, men, Ti mache tout moun sa yo e gang mwen. Men ban m di w tou, ban m di w tou, anpil moun ki pase anba Bigo, yo di Bigo souvan rive pou souse moun depi yo fin pran ti sa w genyen an. Yo ale. Si m pran, m pa bezwen fè pèsonalite, men gen anpil moun ki pase anba. Yo di Bigo souvan souse moun pou l ale. Ban m di w dènye pawòl frè. Men si w al pote kwi w ba nèg la, ou ba nèg la tout pwoblèm. E tou nòmal pou l manipile w. Konprann? Men si e di l w ap di l wa nèg la, nèg la ap konn kijan pou l jere w. Men si w ap fonksyone avè Bigo, w ap rele l papa, tonton, frè, sè. Nèg la ap di w engra w ye. Men depi w ap fè biznis a nèg la, nèg la di w men sa pou w fè biznis ap mache. Biznis ap mache respè, respè. Lè renmen lòt. Ou konprann? Gen de pafwa, ou kab di Bigo bagay, e paske Bigo, Bigo wè w ba l tout bil pote, e paske Bigo pa papa w. Bigo yon jèn gason l ye tou. Bigo ap gade w. Ou konprann? Bigo li menm li gen kòb ou pa gen kòb e ou k pou jere may ou devan nèg la pou vin kanpe w stabilite. Pandan moun k ap di sa, ipokrit yo ye, Bigo fè anpil bagay pou anpil moun. Bon, wi, Bigo ede anpil moun. Ou konnen w ap toujou, w ap toujou jwenn sa. Pi fò atis ki pati la gras avèk Bigo, ou p ap konprann, ki kanpe k fè sa. Ou konprann? Men y ap toujou di mal nèg la. Tout sa nèg la pa l. Dayè pou mwen Bigo yon bon moun. Bigo ou fout bon. Bigo m renmen w anpil wi Bigo. E pa pou ti vizè w la non m renmen moun Dye. Ou konprann depi w renmen kras moun nan menm Bondye ap pini w lanati ap tiye w frè. Ou sipoze renmen moun nan menm. M pa renmen moun pou kras yo. M vle fonksyone a moun nan m fonksyone a kè avè l frè m. Menm lè se yon pen n ap koupe nan manje la nou. Dayè m di w pawòl Bigo, m pa t janm vin manman m papa m te pati yo k pou ta fè m pati frè. Ok, Bigo tande w. Bigo tande w, Bigo tande w kolonèl. Epi tou, epi tou, ou ka panse Bigo pa ka fè m pati, plen lòt moun ki renmen m ki sou fè m pati. Ou konprann? E rèv Miami Boy pou l ta di piti pou al lòt bò wi. Miami Boy wi. E pa pwoblèm kòb non k fè m pa ka pati. Pwoblèm moun, pwoblèm moun, m ap big up Pipo Montréal ki toujou kanpe avè m. Pwoblèm moun ki pa gen kontak, nou pa ka jwenn kontak pou nou fè, pou nou ploge. Johnny New York ki toujou ap sipòte m. M ap big up Z, manadjè Shassy. Wè bon m di w, gen de pafwa e pa kòb non, bòs mwen pa gen Miami Boy pou l bay li non. Gen moun ki pap mete m nan sa, pap vle rive m ale, yo konnen depi m pral lòt bò y ap gen pwoblèm. Ayisyen pa vle w evolye, pa vle w fè pwogrè, li ta toujou wè w anba ba ba pou l anba, pou l ap fonksyone. Pou l toujou ap jere w. Tout atis te ka fonksyone, tout atis te ka ap viv wi menn, men yo fè lòt sistèm, atis pa pou ap viv, tout lòt atis ki pa yo pa renmen ap viv, ap pase fatra. Wè album Kalib la, Kalib se yon atis m renmen, album Kalib la ki bèl anpil. W ap pran anpil Ayisyen, y ap dèminize l paske Kalib gen yon level filozofi. Bon, wi, sa pral depan tou. Menm lè m pa gen level filozofi nèg la, m pa atis ki nan menm nivo a nèg la non m al tande nèg la. Paske nèg la yon gran l ye. M al tande Fantom. Pèp la te dèyè melanje m a Wendyy, m al tande Wendyy. M tande Topson, m tande tout moun ki bon, m tande Maxo, m tande tout moun ki bon nèt. Ou demoutre yo ou pa gen pwoblèm a okenn moun. Non, yo gen pwoblèm avè m. Stil mwen rèd, m update papa. Yo, wè depi kilè nèg la te mèt envè sa l ye a wi. Kolonèl bliye chèz la. Non, non, kenbe chèz la. Nèg la te mèt sa l ye a l ap gen pwoblèm avè m wi frè m. M gen enpresyon sèl atis. Paske wè frè m, m limen, m reyèl, m reyèl, m son true talk. Depi m pull up, y ap di chèk men kolonèl li. Ou konprann? Paske m reyèl, m pa vin ba nèg la règle anyen, mwen m pull up jan m ta dwe pull up. Sa w konnen k pull up? Depi w toujou fre, ou toujou gen ti kòb ou pou bwè, ou pa bay nèg pwoblèm, tout moun ap renmen w. Ayisyen renmen lè w vin kote l ou ba l yon ti monnen. M toujou gen sa yo pou m fè. Paske lè m pa t gen moun te konn ap ban m ti monnen. Tout sa yo te konn fè pou mwen an retou m fè l pou yo. Ou fè l. Kounya la vin pa gen ipokrizi a. Moun nan pa ka gade w de kote pou di a misye m te konn jere l men kounya l vin bon l pa ka jere m. Lè fake wi. Lè yo wè m pull up, yo di, yo e pa original li te ye. M di non. E pa King Basil te ye non, e ti original. Sèl chèn nan genlè pa gen kara. Non, ou ta vin teste li. Nou menm nou pa ka met nou. Fò enèy, machin mwen e 14 ka li ye. Konbyen kara chèn nan ye? Sa, wè sa 18 ka, 18 ka. Sa 18, sa 18. Machin mwen fò enèy li ye. Non, paske m sonje. Non, lè l te chèn, lè l te chèn pou l te chèn nan. Deplòg te di sa w mete a pa bon. Deplòg te di l pa bon. Non, m pa gen a Deplòg. Tout moun ki panse m gen a Deplòg, m pa gen a Non, m konn bagay yo. Se biznis k ap fèt. Mwen menm di sa yon bòs trap mwen ye. Se biznis k ap fèt. Si trap la pa t gen bòs, kounye a m reprezante l kòm bòs trap. Nenpòt nèg, mwen menm gen anpil atis m vle siyen, mete yo nan kay pou m ba yo machin, pou m ba yo e. Paske mwen menm m vle fè rap, m vle fè trap bèl. Gen nèg ki panse fè trap e goumen, fè diskisyon. M ta renmen fè l bèl. Gen anpil atis ki te la anvan m, mwen ap mal pase, mwen menm m ta renmen siyen yo. M ba yo kote pou yo rete, m ba yo machin, m ba yo studio pou yo fè mizik, m mete yo nan estrikti. Paske gen anpil atis ki pa konn kijan pou yo jere tèt yo. Dè ke w se atis, fò w gon bèl imaj pou w bay wi. E pa bòz m pa fimen non. Nou ta wè m poste sou rezo ap limen m ap fimen bòz. Paske sistèm mwen pap janm abitye avè l. On bon sponsor pap janm rele m pou yo ban mwen l. Ya, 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 non. Sa se reyèl. Yo gentan di a yon ekip junkie, nèg trap sa yon ekip fucking bagay yo ye. Non. Ou menm fò w bay yon prestans pou Bondye ka delivre w. Men si w pa pede tèt ou. Bondye gentan ba w ki se mizik tout moun konnen w. Ou pran mizik, ou pran mizik ou pa jere mizik byen. Ou panse Kodak Black ou ye Lil Wayne ou panse se ton ou son ou pa gon goud lanmou dò. Ou atis ou vini yon blòdè k achte yon byè pou ou pou bwè. Non m pa fè l menm jan avè nou m fè l Pretty Boy. M te nan sot nan Suzuki m woule Foreigner. Aprè Foreigner fò m gon Porsche Cayenne m gon Benz menm jan a Izolan. Lè chèn sa m te di 18 kara pou l gen 52 kara e bon lò l ye. Ah w ap ajoute kara? Ou konprann sa yon Ferragamo l ye wi men ni si m t ap fè ti tenten m te t ap Ferragama. Sa yon Ferragamo. Ou konprann FN ki konn mont ap di chet pit sa gon bon mont nan tèt. M pa vin goumen avèk ti zorat ankò non. Ti timoun ti baba e sa k pa eklere. A moun ki gen kòb la wi, wè moun ki kòb la pa fèm tèlman chè depi l mete ap di humm mesye ou pa fè serye sou li la wi. Ou konprann? Ou pa bezwen fè djòlè ankò. Moun nan gentan wè l. Ou pa bezwen fè a depi pou l oh nèg la gon mawon wè mawon sa vann 700 dola wi. Ou konprann? M pa vin pale ankò. Ayè lè m t ap ba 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 m t ap bètè lè m te lè m te lè m te bagay. Lontan m te konn di I'm not a star kounye a m fucking di I'm a star. Kounye a m s on star. Lontan m t ap di I'm not a star e teyat ki t ap fèt. Ki moun ki ka ranse avè m? Kounye a w s on star. On pwomotè pa ka rele m pou pa ban m kòb. Pi piti kòb w ap kite 40 000 dola ayisyen mwen, 60 000 dola ayisyen, si l pi lwen toujou, 80 000 dola ayisyen fò w kite 2 boutèy Hennessy. Paske lontan m pa t konn bwè le chachè dlo kounye a m ka bwè l ban m 2 boutèy Hennessy. Epi tou pral gen voye kòb lan pwogram ou. Tout pwomotè la avè m yo fè kòb wi. Paske fanatik yo renmen kolonèl m toujou vin ak kòb pou m voye jere imaj mwen. On jan m kreye estanda m. Tout moun renmen m, m fè l. Enben sa m di w la e m pataje. Ban, ban, men kounye a Kolonèl, ban m mande w sa. Gen yon pakèt, pakèt atis, m ka di ki di tèt yo, yo se chèf rabòday. Se yo k vini a sa k rele tandans sa ki se rabòday. Ann pran egzanp, nou pran G-Dolph, Team Madada, Tony Mix, Vag Lavi, Fresh la. Daprè ou menm. Frè m, m pa konn anyen de rabòday, e fè m fè l. Men ou fè rabòday. M pa konn anyen de li. E fè m fè l. E talan m m ap pwouve. M fè rabòday, m fè dancehall. M fè konpa. Yeah, e m tande w fè afrobeats tou. Mwen fè sakrifis, leve bonè, mwen dòmi ta. Sa e mizik konpa l ye. M fè dancehall, m fè rabòday, m fè tout mizik. Mwen m se atis an jeneral. M pa trapè non, m se atis. Men, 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 Yo dèyè mete m nan kad trapè, men m se atis, si n al tande m fè tout nèt. M pa gen pwoblèm. Gade yon afrobeat m tande. Wi ya, mwen, m felisite w pou li. M wè malgre m tande, m tande l yon sèl fwa, m di w l bon. Men kounye a tou, si yo ta di y ap bay yon pri de lane, Ki, kòman yo ka bay Kolonèl yon pri? Èske yo ka ba li sou rabòday? Èske yo ka ba li sou trap? Mwen ki di m gentan achte pri de lane, m p ap goumen pou pri de lane. Fucking pri de lane sa pa bon anyen. Lè yo ba w pri de lane men menm yo ba w kòb tou, yo ba w yon bagay ou gwa yon bagay ou met lakay ou gad pri de lane a ye. E kòb le Mwen m p ap goumen pou pri de lane, m achte l tankou Baky di l m achte fucking bagay mwen menm menm, fucking gwa min. M ap goumen pou money talk. Fanatik yo, depi nou ka toujou di moun yo mete m nan pwogram, nou ka toujou fè m fè ti kòb mwen, m p ap goumen pou de lane, nou pa bezwen ban m bagay sa yo. Mwen menm, m pa nan etchenn may, m pa nan etchenn may, m pa nan etchenn may mwen menm, m pa nan etchenn may dòg. M s on atis entènasyonal, depi fanatik mwen yo renmen m, yo ka fè m fè kòb, m pa goumen pou premye, pou dezyèm. On bout papye yo ban mwen, men si e lòt bò m t ap goumen pou li. Paske lòt bò ankouraje w. Yo pot gwami pou ou bay la bout dyaman lanmò ou konprann. Kounya m pral goumen pou yon bout papye oh best rapè, best trapè, m pa trapè m pa anyen m se mizik, m son melomana. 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 Men pandan w ap pale de etchenmay la ou di ou pa nan bay, gen anpil atis ki toujou pase la ki toujou di ke pa gen etchenmay, ke pa gen endistri vrèman. Non si te gen etchenmay tout jèn t ap viv. Tout sistèm, tout sistèm mizisyen an ka fè kòb, tout pwomotè ka fè kòb wi. Ou pa wè sa? Poukisa Lil Baby ap fè kòb, Lil Nice ap fè kòb, tout Lil yo ap fè kòb, Rich the Kid ap fè kòb, tout atis ap fè kòb, tout nèg ka fè foto a blòk lajan yo. Depi y ap fè kòb yo streaming. Kouman fè w te wè ke nèg la gen talan yo kenbe l di? Wi, e vre. Non. Pa gen sa rive. Sa w di a se reyalite. Poukisa w pa elaji kad la? Yo kenbe li, yo kenbe li. Non, pa gen etchenmay. Mwen menm atis entènasyonal mwen ye my nigga. Non, men pandan w ap di sa tou, pa gen etchenmay la, sa rive bò kote yon pakèt atis tou. Èske w konnen gen de show la, ou ka rele atis la la, pou l vin jwenn ou, li gentan seleksyone lis medya pou l pase yo. Pafwa sa sòti bò kote atis yo tou. Mwen menm, frè m, m p ap ba w manti, m pa lan etchenmay, m pa lan bagay. Tout sa k vini plake moto ak chenn lò. Dayè nou wè tanperaman m. Se sèl atis k ap voye kòb fè plake antre kouran chek, konprann. So nou menm nou gen standa nou nou menm. Nou menm nou se sèl atis nou fè atis ameriken big up nou anba live. Konprann, ekri nou tout bagay pale avè nou. Nou menm nou pa gen pou n fè teyat nou menm. Atis lòt bò n ye. Depi atis lòt bò a ka gade w fransè k ap gade w ap rele w. Konprann? Epi tou e atis ameriken ap rele w, y ap gade w. Ou s on atis ki. E ki difisil anpil wi. Difisil. Y ap kole bagay mwen, Lil Baby vole lan foul, m vole lan foul, yo pran l, yo kole l, y ap di sèl atis ayisyen. Yeah, yo di sa. Men si m te nan bon peyi, m t ap milyonè. Paske gen, Poukisa n ap kritike m paske n ap kritike Olivier, m pa pati avè l. Nan bon peyi, fim pa k ap sòti pou m pa la. Paske yon vye sistèm, fucking peyi. Non. Grand premye ap fèt, mwen menm Jeff 3 a pa la. Men gon, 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 E pa sa pa fè m, e pa mal li pa fè m non. Bon m di w, men m pa ka ba Olivier pot chay. E sistèm nan. Paske si bagay ta annik voye yon papye nan minis kilti, ou pa yo di yo rele anbasad, yo di fò kolonèl pati jodi a, paske gon grand premye k ap fèt. Olivier rele avoka, rele bagay, toujou pran tan, men kisa? M pral di Olivier, jou a pase, li pa la, men li pa. Kounye a m pral vin mont sou entènèt la, se kolonèl k ap kriye pou viza. M pa nan fucking kriye pou viza. M gentan lòt bò deja. Dayè m konn plizyè wout nan lòt bò. M konn, m konn, m gon wout m konnen m konn al manje McDonald lè m ap dòmi m re, m al, m dòmi. Nan dòmi m ale. Ou pati nan dòmi. Nan rèv, m menm manje plizyè McDonald, pa pou sa m pral fistre pa. Ou konprann? Men nan bon peyi m sipoze la. Paske m se aktè. M pa ka pati paske m konnen sa fanatik yo ap di, oh, oh pou m la, pou m la, pou m la. N ap di Olivier pa renmen ede jèn non. Tout pi fò jèn ou wè k ap fonksyone la, e vye k kanpe avè yo. Dil la ka pa mal fèt, men pi fò, Olivier se on fucking bon moun. Bon moun! On fucking bon moun. Men ban m di w tou, ban m di w tou. Bon, kisa m pral di de nèg la? Ki pwoblèm nèg la ban mwen? Nèg la pa janm fè m anyen, m pa janm gen anyen, nèg la pa janm derespekte m. Nou toujou pale. Men kisa m pral di de nèg la? Bon, m dakò avè w wi. Mete m an plas Paske pafwa, moun ki wè moun nan pa bon moun, e paske w met de bouda l twòp wi. E ti visye kwè moun pa bon moun. Pafwa se moun k ap fonksyone a moun nan tou. Kòmsi nan tèt pa l, li gentan pa ri l pou tèt pa l. Epi li tou vin wè tout moun ki nan antouraj li pa bon. Sa rive anpil. Mwen menm tout moun ki te kòmanse avè m, pou jis kounye a m toujou ap fonksyone avè yo. Sa k te ede m kanpe avè m, m pa janm trayi yo, yo toujou la, yo toujou bagay frè m. E yo toujou di yo fyè de mwen. E mwen yo t ap di m moun fou a. M pa yon nèg ki pral trayi ni bese figi m, ni lage kò m, ou konprann, vin fè teyat. Depi w te kanpe avè m, avi l ye. Bon, antouka Joana, nou pral switch wi. Ok, fòk nou pran poz lan touswit. Nou pral bon, ya. E n ap tounen pou n ka fini, paske nou gentan woule 45 minit la. 45 minit. Fòk voye kolonèl ale, paske ou konnen kolonya, fòk ou al chache kolonya lekòl. Wi. Fòk nou al chache kolonya. Ok, Wilkins, n ap pran poz la, n ap tounen touswit. N ap di moun yo si nou wè n verifye MIG, kont Instagram mwen verifye, tcheke MIG pou n verifye kont ou. Ou pa ka atis pou kont Instagram ou pa verifye. Lè sa w plis sanble gratis, sa fè m di w sanble gratis, Lil Wayne pa pran w, JD Kid pa pran w, Famous Dex pa pran w. Moun sa yo a moun ki gen pran yo pale. Ok. Yeah, n ap ba w aksè pou di sa lè n ap fini Aprè. Ok, n ap pran poz la, n ap tounen. Ah Joana, gason rete gason. Men non Wismy, nèg la pa ka chita ap plede twonpe fi yo epi w di m gason rete gason. Ebyen mèsi avèk tout moun ki toujou rete branche televizyon Canal Bleu e chanèl YouTube lan e Joana César Official pou swiv emisyon sa n ap fè yon bon ti pale. Anpil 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 pale. Oh anpil pale avèk. Sa m renmen e jan kolonèl pran chèz la l mete l la. Mezanmi. Nou fè tout bagay nou. Si atis ameriken ka vin la l fimen lan radyo Karayib mwen menm m ka vin la m fè sa m vle. Kadash te vin la l te fimen lan radyo Karayib. Manti m ap bay? M ka vin la m vire chèz mwen atis mwen etou m ap griyen lòm. Moun pa poze m kesyon, depi m pa vin la m pa kraze mikwo, menm pye m ka met sou tab la. Ou konn sa k bèl la? Gen atis ki konn gen Wi, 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 ou montre bagay mwen. Pa gen sa, atis se freedom. Pa gen kesyon de sa. Fòk gen show off tou, se poutèt sa w atis. Atis ameriken an vin la pou l ka fè tout bagay. Mwen menm ki atis peyi m nan, m ap fè tout bagay m vle fè. Depi m pa fè yon bagay ki pou wont lasosyete. Chèz mwen ka vire, m ap fè stil, ou byen. Ebyen se egzakteman nan sa ke m ap di w la. Gen atis ki vini la, E ou tèlman wè atis lan sere, ou alèz men ouvè kò w, ouvè kò w. E kolonèl menm vini, li menm kanpe. Non monchè, mwen menm k atis la. Atis la e nan ou l ye wi. Gen nèg yo di atis se gratis yo ye. Ou pa souvan wè nèg yo di atis se gratis yo ye. Lè w se atis fò w ka vann imaj ou vann kò w wi. Kisa bon m mèt la fò n ka wè wi. M vin la konsa. Lè sa m gratis. Depi nou ka envite m la paske moun yo ka tande. M pa gen pou m derespekte nou, m gen pou m vin pale, pwouve kò m antanke atis. Di men sa m genyen, men mont mwen, men bagay mwen. Al gade plizyè live nèg Lil Baby yo, Rich the Kid yo, tout nèg sa yo, gran atis yo pou wè. Ganna, lè nèg sa ap freestyle pou wè chèz yo konsa ye, yo tout bagay wi. Ou konprann? Mwen menm fò m ka, fò m ka inove. E Sousou, w ap wè. M pap menm fè menm live avèk ti live lòt atis yo konn vin fè a. W ap wè gen atis ki sòti videyo la. Lòt semèn lè m sot pati, lè m vin la, m ap vin ap di a m vin debake lan la 50 000 dola, m tou di men ni 50 000 dola m vin la. Ou konprann? Men ni chèn sa m achte l pou 52 000 dola, ou konprann? Men ni dan sa. Ou konprann? Dan lò. Alèz. M di nou atis entènasyonal m ye. M pa atis Etienne May la. Atis Etienne May yo kou yo kwense. Yo kwense anpil. Len pè lòt. Len pè lòt. Len pa vle lòt avanse. Len pa vle bagay. M konnen yo wi. Ou tande? E sa k fè w retire tèt ou menm? Mwen menm, m de janm ladan. Nou tande, kolonèl pa nan HMI. Nou tande? M toujou di yo sa. M pa janm, m pa ladan. Yeah. Kolonèl, w ap wè. Si m ka la, m egziste, m ap big up Tony Mix, Val Mix, Pimp News, Jeanne 12, Sagesse Nèt Ale, kòm promo, Greg Promo, lòt promo yo, ki ap sipòte m, ki poste m. Ou konprann? Kilè Etienne May mwen te ye sa? Konbyen fwa Etienne May te mete m nan studio pou m te fè yon mizik? Konbyen fwa ou te bagay mwen? Konbyen fwa ou te kanpe avè m yo te di oh Etienne May ap fè yon bagay y ap ba moun bwa mi? Kolonèl, gon pakèt ki. Anprann Ketchen may sa. Gon pakèt. Tout moun ap fè kòb pa yo, tout moun ap tout moun jere afè pa w, tout moun kale je pou fè tout sa w vle tande papa. N ap vin konfiz mwen mete m nan Etchen may, anyen pa janm fèt. Etchen may pa janm fè yon festival, Etchen may pa janm fè yon grand opening. Kolonèl, gon pakèt ki di yo nan HMI la, yo sòti yon videyo, yo di yo fè 1 milyon view. 1 milyon zonbi. Okipe yo. Mwen menm te mèt fè 10 ka. Men lari ap tande mizik mwen depi m pèt e moun ap chante frè m. W ap pase mikwo. Ou konprann? Joana, Moun ap bagay. Epi tou, sèl atis tou wè m ap big up Stanley k mete m nan J-Boy. Epi tou 26 tout moun J-Boy. Arland Show, Chèf Christophe pral fè yon lòt bagay. Bon, ok. N ap gen chans tande mizik Kenny an. Kolonèl nou pral voye w ale. Joana. Frè m, m te sipoze ale, kòman n ap bay blag la. Non, nou pral voye w ale. E, bon. Nou pa rete anpil. Ou ka di tout sa w vle, gen de kesyon si nou vle, nou ka toujou poze. Non, nou, ou konnen pati sa. Konnen de mwen tou de atis la, ou ka di. Ban m di w, nan pati sa, nou plis pale kòmsi de vi santimantal atis la. Non, ka bèl. Anpil fwa, w ap wè moun yo al nan emisyon, yo pa vrèman konn kijan moun yo jere vi yo. Non, mwen menm, m gon vi santimantal paske m renmen madanm mwen. Donk kolonèl gen yon moun nan vi l? Yeah. Ok. M renmen vi m, m renmen madanm mwen. Bon, depi moun nan renmen m, m renmen l. Pa okipe nèg la k ap di w viv mal avèk fi a. Ou te mèt gen 10 fanm, viv byen avè yo. Paske ou pa konn sa k renmen w lan. Ou konprann? Gen de nèg, paske Betina pi bèl ke Cassandra, y ap bay plis love. Pandansetan Cassandra k renmen yo. Ok. Ou konprann? Dèfwa, nèg la konn gon fanm nan men l, li panse l renmen l, e manje blòdè l ye. Ou konprann? Madanm ou ka bèl, e madanm mwen l ye tou. You know? Ou konprann? E ou menm ki pou kreye tèt ou sistèm antanke blòdè konn ki fanm pou pran. Ok. E pa tout fanm ki pa bon. Men si w son ti felikè blòdè ou pa konn koze nenpòt ti fanm wè fè w egare, w ap toujou pran lan zonyon. W ap toujou fistre. W ap toujou pran lan kraze marinad. Mwen menm fanm nan ka Bèdèvil di l renmen m, m di yo cheri ou pa rèd, a ou pa rèd sa w ye, ou gen kòb money, ou sa w ye, bon ou pa rèd bebe. Lè m te renmen w lan pase, lè m te zorat, on zorat ou ye bebe. Kite espas pou lòt gran limena yo non. Gwo bout bitch yo, kite yo non mwen men gwo bout bitch m vle frape. Nou la n ap lan kò m bagay bullshit li la vin di n renmen m bagay oh e nou k ka renmen m? Ok, kolonèl. Ou konprann? Depi w se jènjan, pran fanm, pran yon bon fanm. Fè pitit a yon bon fanm pou pa lan kouri. Paske, dèfwa, ou ka fè fanm pou pitit la, ou panse pitit la e pou ou, pitit Daniel w ap okipe. Ok. Yeah, fòn, e konnen fòn degaje n pou n voye kolonèl ale. E si sa ta rive w ke madanm ou ke w renmen anpil lan, ou ta vin konnen ke li twonpe w avèk bon zanmi w, bon patnè w. Frè m, m di w sa e manman, madanm konnen m renmen, e madanm nan k konnen l renmen m wi. E fanm ki renmen m nan, lè m di w, lè m di w m gen, ban m di w, lè m di w m gen madanm, e fanm ki renmen m lan k madanm mwen. Ou tande? Fanm ki kwè ke l renmen m nan e li k madanm mwen. Paske w pa konn lavi, cheri. Ou konprann? Donk ou pa di kisa w t ap fè avèk patnè sa non, ki ta vin nan. Lè m pa t sou anyen, m te gon fanm, nou t ap viv de kriswa a kriswa ansanm. M ap achte ti marinad met nan pòch mwen pot ba li, alepòk m pa t gen anyen. Lè manman m ban m yon ti manje, m pote ba li. M vin ak yon patnè m ki rele Steward, avèk Kiki, pil blòdè m. Lè m di men zanmi m, lè m mennen nèg yo ale, fanm nan di cheri, si m pa t renmen avè w, m t ap renmen a Steward wi. 3 jou pa pase, lè m gade m wè manzè al gòmi ka Steward. Sa k fè m vin wè manzè yon lòt tem, si m te gen m chonje m frape pòt la, lè m gade m wè manzè kouche. E jou sa m pral pran endepandans jènjan, m pral pi orijinal, m pral pi jènjan sou latè. Ou konprann? Lè sa m di cheri, ou wè jan m renmen w, w al twonpe m a zanmi m, gad jan w kouche, ou fè 3 jou ap pran gigit la, ou konnen m renmen w ak tout kè m. E sa w chwazi fè m, ou gen pou wè l wi bebe, ou gen pou bezwen m wi. Chèm sa fè m mal! M pran machin m al Laplèn, m di m pral fè yon mwa, menm 45 minit m pa fè Laplèn m gentan tounen. Tèlman m damou. Kòmsi, ou wè nan moman, tèt la, tout sa w pran pa chita nan tèt la. Kounye a pou wè fanm sa frè m. Chak jou l ap rele m pale avè m. M ba l ti monnen. Men fò w pa inyore l. Lè l ap fin bo m di bebe non bebe pa fè sa cheri. Ay, li pa ka nan bo kounya. Fò w pa inyore l, m dakò. M dakò. Ou jis pa inyore l, ya. Cheri m regrèt pou sa m te fè m pa di non m di cheri. E fanm ki gen kè, fanm ki gen lafwa. M pa t janm gen chans jwenn yon bon moun. Gon fanm ki, a tout fanm sa fin fè m pase mal, m al pran yon lòt fanm wi. E manje m li te renmen. Chak jou l manje yon pate 8 dola l bon jigou. A midi l manje yon manje 25 dola ji natirèl. Ok, sa vle di se pou manje a Aswè, li manje 15 dola ragou de grenn l bwè yon shake bon gou. Oh, gad Depi m pa ba l manje l fache avè m, tout ti kòb mwen genyen l manje. Men kolonèl. Men pou pa pou otan m pa frape l non. Pa t gon vrè love vre. Men fòk ou te gentan wè fanm sa pa t renmen w, fòk ou te gentan wè se bagay la, ou gon bagay ou te ka fè pou li. Jis, non, jis yon mini makèt. Men jis yon mini, non, fè yon mini makèt pou li. Dèfwa makèt pa anyen. Tèlman m soufri a manzè m ap di sa, si l ap gad show a l ap pran konsyans. Tèlman m depanse pou manzè, m ba manzè yon komès, fò ti komès la leke, pwòp fanmi l kraze komès la ankò. M pa gen anyen. Chak lè m soti nan lari zanmi m al bwase pou m ka gon ti kòb pou m antre. Men m pa te gare pou sa. M te toujou kwè. Kounye a men manman pitit mwen lè m fè krèm avè l chak jou l ban m 500 dola pou m fonksyone. Li ban m vrè love li kanpe avè m. Kounye a l madanm mwen. Nou gen pitit, n ap fè avni. E pa mwen k pa t bon moun nan. E fanm ki pa t konn valè tèt yo. Gen de pafwa e pa nèg la k pa bon moun non. Se fanm nan k pa konn sa l vo. Fi a pa konn sa l vo. Li gon bon moun nan men l, l ap okipe Betty ki vin echwe, manman 4 pitit. Pandansetan w renmen avèk ti mennaj ou, l ap okipe w pou w al bwase lari a. Manti. E imaj ou l ap ba l, li wè w gon jèvrin, li wè w fre, l gon bèl imaj. L ap vann ou, li di w kite mari w. Dèfwa ou pa konn valè tèt ou. Kounye a manzè ta renmen pale avè m. Kounye a, menm fanm m pran, pa nan kat manzè. Ou tande? Lespri m ho, m vin gon level. M vin wè shit, e wont m t ap pòt a fanm sa yo. Men stil fanm m ap fonksyone, m ap fòk kounye a. Shit, e pa sa yo bezwen, e lanmou yo bezwen. Pou m plede fòk yo pou yo bay pou yo kanpe avè m. Paske yo pa bezwen a fèb, yo gentan ap travay, m pran fanm de a matirite. Men, m dakò. Ban m di w tou, kolonèl, nou pral ale. Ki 3 kalite w ap chèche lakay yon fi? Kòmsi depi w jwenn fi sa w ap di sa se fi pa m nan. Depi l konn viv, li gen lanmou lan kè l. Ou konprann? M pa di w pa twonpe m non cheri depi m pa wè. M ap toujou konnen w bon fanm ou ye. Ou konprann? Si w anvi fè yon bagay, fè l lwen. Paske mwen menm cheri m twonpe w. Men w pa wè. On moun ka vin fè tripotay, fè jalouzi dèyè kraze renmen an. M twonpe w wi, men m al twonpe w pou moun pa gen kontwòl anyen. Pou pa menm ta blese. Si w anvi twonpe m, al twonpe m lwen pou m pa wè. Paske sa je pa wè kè pa tounen. M pa di madanm mwen bon fanm. M pa di m s on bon nèg. Ann met tèt nou ansanm pou n viv. Paske si w la m dejan je m nan m wè Pòl gentan kraze w, Mak gentan kraze w, bitch ou ye. Yeah, yeah. Ou konprann? Paske mwen menm ki gen otorite a, m te ka vin la, m pran tout vwazin yo, m frape nan figi w la wi, paske m ba w respè. Ou konprann? Yeah, ou pap fè sa moun nan gen dwa deside fè l, men ou pap fè l jis pou. Alèz, paske wè, depi fanm nan bouzen, m lage pye m. Paske m toujou depi m ap pap on bouboune mwen k pou pap li. M pa vle lòt moun pap li. Ok. Sa rete la, rete la. Bon, e fòk nou ale. Kolonèl, èske w gen yon dènye pawòl ou te vle di, yon kesyon ke ou te vle n poze w ke n pa poze w? Non, sa m ap di. Kèk moun w ap salye oubyen w ap remèsye? Sa m ap di mwen menm, m ap di konsa, tout jèn ki kwè lan tèt yo, ki gon rèv demen, fokis sou rèv ou, al lekòl, mete may, kwè lan travay ou, pa okipe moun k ap vin dekouraje w, k ap vin di konsa, o, ou p ap rive lwen. Dèfwa ou konn gon zanmi, e pa renmen l renmen w vre, e kras ou l renmen. Dèfwa ou konn gon fanm, li gen bon mari l wi, li vin itilize w, li vin jwi w. E w konn kisa pou bay tèt ou ki valè, ki jan w dwe ye, ki jan pou dwe respekte tèt ou. Pa okipe moun k ap vin di w pa moun. Moun ou ye. Paske ou respire. Paske ou pa gen machin, ou pa gen kay, ou pa moun. Tout sa ap vini. Dayè nou pa t fèt avè yo. Nou pa t fèt avè yo. Paske m ka nan pwogram, on blak pile m, li p ap di m eskize, li pa bon. Non. Tout moun se moun. M ka nan pwogram, m pile on moun, depi moun nan di m pile l siye l, m ap siye l. Pa paske m kolonèl non. M pa renmen tankou pou m antò devan moun, pou m bagay. Paske menm lè m al nan pwogram nan, tout moun, menm fanatik yo toujou m ret nan ti kwen. Se pa al nan pwogram al goumen. Se pa al fè bif, al pale moun mal. Ou al trip, ou trip, ou enjoy lan ou menm. Dayè depi w pa gen kòb pa fè pwogram. Depi w pa gen kòb w al fè pwogram, e rès bagay moun w al bwè, w al fè tripotay. Ou tande? Pa bliye fòk ou tou di moun yo kilè mizik ou ap sòti e ki kote y ap jwenn li. But mizik mwen ap sòti sou chanèl YouTube mwen ki se Colonel Freeze. Anatandan la m panse y ap enjoy avèk menm gigit la ki sòti a. Mizik ki ap sòti a Kenny an ki rele se Renmen m. Se yon bèl mizik. So, ou tande l tou, yon bèl mizik, m vle mete medam yo an valè. Se pa fè mizik n ap joure medam yo. N ap joure medam yo, men mizik sa, m met medam yo an valè. Paske san medam yo, m pa t ap moun. Pou m byen di w, se fanm ki chans mwen. Se fanm ki fè m sa m ye jounen jodi a. Ou konprann? E chans fanm mwen genyen. But m s on nèg, so depi m rive yon kote, ou ka wè madan nèg fistre pou jan fanm nan gentan kouri sou mwen pandansetan m pa konn fi a, pou tanperaman m, pou stil mwen li tolere m. Ou konprann? Mwen menm m s on nèg tou, e pa paske tankou fi a tolere m m gen foli koze tou. Dayè, m pa konn koze. Yeah, fò konn sa k rele tolerans a lanmou. M pa yon nèg ki jènjan, ki pral koze avèk yon fanm ki pral tiye fanm nan a pawòl. E aksyon m fè. Se yo, n ap nou fon ti pale, fò nou sòti pou wè. Ou gen pwoblèm, ou wè kijan m kanpe. Paske ou k ap bèdè bay pawòl, fi ap grangou. Lè m koze a yon fi, lè m rele m di cheri sa k pase, sa w gen, ou grangou, manje bebe, pot bagay pou ou, kisa w vle? Gen nèg la bebe, sa va bebe, oh, an. Non, m mande w sa w genyen. Paske mwen gen pwoblèm mwen m vin jere. M pa nan vin ba w pot flè, vin fè teyat. Fò bèl, fò fre. Paske ou pa oblije ap di moun nan l bèl, moun nan konnen l bèl deja. Alèz, paske w ap di madanm ou bèl, ou pa janm fè l anyen. Ou konnen l bèl, madanm nan konnen l bèl deja. Ou la pou di fi a, ou bèl, ou bèl, ou bèl. Pandansetan, Daniela pap li pou ou, l ap ba l ti kòb. Men si w t ap di l bèl, ou te konn ede l, ou ba l kòb, li pa t ap fè l sa non. Gen de pafwa fanm nan pa bouzen vre non. A yon vye nèg li jwenn li, Nèg la wè tèt li sèlman. Ya, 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 wi, wi, wi. Kounya, lè w wè tèt ou sèlman, fanm nan li menm li pa ka mache sal pou l pa ka bagay. Fò l pap bouboun li pou l fonksyone li menm. Si li menm li gen tèt, li kwè nan tèt li, li pral chache yon travay tou. Gen fanm nan ki pa gen ase de kè, paske li bèl. Li bèl nan plèn sante, li di a bouboun mwen ap travay, l ap ban m tout sa m gen bezwen. Men gen fanm bouboun yo fè yo rive.